sanble Milova fè konnen vrè rezon ki fè l nan diskisyon avèk Valeria, se ke Valeria te vle pran Strong nan men Fednaelle. Malerezman, li te pran l epi Jenny Queen te pase pran l tou. Mezanmi, pral gen zen retounen gen zen pi rèd. Sa k pral gen la, pral gen plak, pral gen plake. M pap pale twòp, n ap kontinye avèk videyo a. E baw! M konn zen an, m konn zen an. M konn zen an byen, m konn zen an lontan. Pral gen zen, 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 woo. Hello hello manman zenyèz mwen yo kòman nou ye jodi a m tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou avan menm kòmanse videyo a m vle di mèsi avèk ou menm ki gentan abòne e mèsi avèk ou menm ki pral abòne byenveni ankò sou chanèl paw lan chanèl zen an chanèl anpil moun ap fè pale anpil de li a nou konnen nou pa pè paske Do nou laj nap pran tout sa kap vini. Ebyen jan nou kap gade la nou wè Milova avèk Valeria, nou konnen yè bagay lan te pete, boom lan te pete an pakèt moun tap poste video an pakèt moun tap fè pale anpil de moun sa yo. Ebyen mwen vin pote ti tèt video sa pou nou kote nap jwenn tout verite ki koz medam sa yo nan diskisyon an. Tout verite ki koz medam sa yo nan pale anpil, tout verite ki koz tout bagay sa yo. Hey pral gen zen pitit. Chita pou tann tout verite sa yo. Anvan menm tou si w ap gade video sa pou premye fwa tou, abòne paske nou konnen san nou menm chanèl lan pap ka agrandi. Mèsi pou lanmou, mèsi pou sipò w, m apresye sa anpil. Menm si w t ap joure, menm si w t ap fè pale anpil, konnen ke Manou renmen w ak tout kè l. Mwen pral ban nou tande voice yo kote ke medam sa yo tap pale, malgre ke Milova pat vle mete tout voice li yo deyò men gen kèk ke li te mete deyò, ebyen nou pral mete voice medam sa yo deyò pou nou wè tout sa ke medam sa yo tap di. Met atansyon, chita si w te kanpe chita pou tande kisa ke medam sa yo tap di an. Mezanmi anpil betiz men map oblije poste l pou nou, si nou gen timoun bò kote nou mete kas paske bagay lan vrèman terib. Ebyen m pral poste voice yo pou nou pou nou wè egzakteman kisa ki koz medam sa yo nan diskisyon. Men mwen menm sezi men nou konnen sezi map bay m oblije poste sa ke m wè a pou nou. Ebyen ret branche nap wè talè konsa. M konn zen an, m konn zen an. M konn zen an byen, m konn zen an lontan. Pral gen zen, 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 pral gen zen. Jan ke m te di nou an, m tounen back avèk video a, nou pral poste bagay la byen rapid pou nou tande kisa ke medam sa yo tap di. Mezanmi rete swiv, pran ti chèz ou pou chita paske pral gen zen pitit, hey, sak pral gen la? Bonjou Valeria sa kap fèt? Banm di w Donk pou ma petite sœur nou te wè ke se sou ti chanèl mwen an Milova Films et Milova Show la mwen te mete feyton an Donk feyton an pa rapòte vrèman jan pou l ta rapòte a paske se sou ti chanèl li ye e anplis ou ka gade nonb de vi yo, yo feyton an pa fè kòb se 27 dola, 37 dola ok donk. E m potko jwenn pin nan tou, m potko jwenn pin nan, se sak fè ke m potko peye. Donk, mwen jwenn pin nan, donk. Rantre ki genyen an, m panse ke aktè e aktè avèk aktris prensipal yo se 100 dola m ap ka bay chak moun. M te pale ansanm avèk Rosie deja. Paske fen feyton an li bay 27 dola. Si w ka moute sou chanèl la w ap gade nonb de view yo w ap wè ke se pa yon feyton ki bay kòb vrèman vre. Donk m pap di sa peye, m ap di ke ou patisipe nan yon bagay, jis ou fè kòb pou met gaz nan machin ou tou sa. Donk jodi a, m pa konnen m ap bay Victor oswa Dave pote 100 dola ameriken an pou ou. Donk se sèl mwayen m ka di w mèsi pou patisipasyon ou nan feyton an. Pa gen yon gran rantre vrèman pou m ta peye tout moun. Sa k fè ti sa k te rantre a, m potko jwenn pin nan, m pa t ap ka fè anyen avè l, paske tanke ti rès yo pa t fin dekrase nèt pou m te peye, paske feyton an pa fè yon vrèman rantre menm menm menm. M pa konprann Valeria, kòman ki rapò sa gen avè w? M pa gen pou m pa gen pou m deplase pou m pote kòb ba ou non. Lè Maestro Kerwil ap peye m, e pa mwen ki deplase m al pote kòb ba ou non. Si w Rosie, m t ap voye yon kòb bay Rosie, chofè moto a t ap vin pran kòb la nan men m pou Rosie. Donk m t ap tou ba li l ba ou l. Donk chofè a pa vini voye pran kòb la Valeria? M pa konprann, mwen ki pou deplase pote l ba ou? Ey, m twouve w trè soumoun. E pa ou k te ekri m maten w te di w ap voye 100 dola ameriken ban mwen? Gade machè, konn kòman w pale non, w ap vin di m de Rosie. M di w ki rapò sa gen avè m, se ou ki te di w ap voye ban mwen. Dayè e pa kado w t ap fè m kado, ou pa t ap gen 100 dola pou w ta fè m kado. 100 dola w t ap gen t ap mezi w. Se nòmal pou m mande w kòm ki rapò sa gen avè m. Gade machè, mòde mèt ou tande, pa pèmèt ou Milova. Mòde mèt ou. M trè frekan wi papa, m w ap vin mouton, w ap vin fè pòz, fè kaka. Gade machè, jape mèt ou tande ti chyèn. W ap pale m de mwen ou met Rosie, m pa konprann. M di w epi ki rapò sa gen avè m? Se ou ki te ekri m, ou te di m w ap voye l ban mwen. Dayè e pa kado w t ap fè m ni zèv ke w t ap fè m. M te mande w pou m te jwe nan pwojè w, nou wè m gen foli atis. Pran fòm kò tande, nou wè m melanje avèk nou. Paske m konnen kijan nou ye deja. Gade pa pèmèt ou tande tifi, jape mèt ou. Yo mande w yon bagay w ap vin ouvè koko w, sa w te ye? Nouvo trè sou moun tande Milova. Pa fè m kaka konsa tande m pa djayi nan moun do w. Lanmèd la nan langyèt ou ti kochon. Yo mande w yon bagay w ap vin ouvè koko. Sa w panse w ye? Wi m se gran fanm menm wi. Nou wè m bezwen viv de YouTube? Gade yon kaka. Gade machè a yon jou tande papa. Gad kòman manzè sou moun. Pwoblèm pèsonèl ou gen avè m nan paske m konnen nou gen pwoblèm pèsonèl avè m menm wi ki fè m pa nan kole pyese avè nou, m pa nan jere krèk avè nou. E pa bloke pou bloke m non, se ret kanpe pou w pale avè m paske w te anvi di m limena a lontan. Wi m limena menm wi, sa k genyen? Sa k fè m pa di l avèk kokorat ou paske m se limena menm. Ou pa wè m gen yon tanperaman gran fanm menm. M toujou trè fèmèt yo men yo mande w ki rapò sa gen avè m, se ou k te rele m, granm maten se ou k ekri m, premye mesaj m jwenn nan WhatsApp mwen se ou menm. Mwen mande w kilè w ap vin kote m, ou reponn mwen tou di. Ou te tou anvi konyen m. M pa konn fè madivin tande Milova e m pa t ap fè l avè w, ou twò woywoy, ou twò, ou gon tanperaman twò grapyay. Jan nou te kab tande tout bagay sa ke medam sa yo di anpil betiz yo nan diskisyon pou yon senp ti bagay. Ou menm ki fanatik yo, m whatever si nou pa fanatik yo, di m kisa nou panse de sa. Èske li nòmal pou medam sa yo ap di tout betiz sa yo? Èske l lojik tou? Di m kisa w panse de sa. Mwen menm pèsonèlman m pa wè sa gen okenn rapò avèk di betiz. Nou te ka annik aranje sa yonn, nou ka, nou konnen nou se lòm, nou ka annik bay lòt distans epi tout bagay oke. M pa wè poukisa tout diskisyon sa, tout lasent jounen diskisyon, diskisyon. Se ke nou pa jwenn tout voice yo, se ke Milova te gentan efase kèk voice, epi l pa deside yo lage yo, men gen anpil mesaj tou se ekri ke yo te ekri ki fè nou pa jwenn tout voice yo. Men m poste ti sa pou nou, pou nou wè kisa ke yo t ap di nan voice sa yo. Ou menm ki se fanatik yo, ou pa fanatik yo, jis kòmante di m kisa w panse de sa. Mwen menm pèsonèlman sa vrèman fè m mal pou m wè 2 jèn medam sa yo nan diskisyon pou yon senp bagay. But ou menm tou, sa te ka rive w, sa te ka rive l, nou pa ka ap jije moun. Men pa kont, sinema dwe yon egzanp pou lòt moun k ap vini. Lè n ap jwe konsa, li ka bay lòt moun yo degou pou yo pa antre nan sinema. Malgre Valeria, nou konnen Valeria se yon ti tèk tèk li ye, Milova avèk Valeria se 2 menm moun, se 2 enzeyèz. Nou konnen Milova lontan, Milova te pi mal toujou. Men kounya m wè Milova vle chanje, men lontan, humm! Rezon ki fè yo pa ka ranje sa nou konnen medam sa yo se 2 zenyèz. 2 zenyèz yo ye, 2 cholorin ke yo ye. Si se yon moun ki te kalm epi se yon moun ki te awogan, sa te ka ranje men 2 cholorin sa yo bagay sa yo ap vrèman difisil pou yo ranje. Se yon moun ki te ka kanpe nan plas yo pou yo ranje bagay sa. Men si se yo menm 2 menm, humm, bagay la ap vrèman difisil yo p ap kapab ranje l. Gen anpil betiz ki t ap di, gen anpil bagay ki t ap di, men m pa wè sa gen rezon pou n ap di betiz, sa esansyèl pou n ap di betiz. Nou te ka annik pale nòmal antanke yon lòm ou antanke moun, nou pa bezwen ap di betiz, nou konnen betiz pa janm bèl, ni Milova, ni Valeria, yo yonn pa gen rezon paske yo yonn ap di betiz, yo yonn ap antre nan vajen lòt, yo yonn ap jwe lòt antanke fanm, nou se fanm fòk nou respekte tèt nou tou. Se pa tout bagay pou n ap di fanm parèy nou. Oh mezanmi, li lè li tan pou nou sispann. Pandan Maestro Kerwill oubyen MK vle pou medam yo fè lapè, epi se kounya k pral gen zen. Gade moun ki bò kote w la di e pa kounya zen sa kòmanse. Zen an te la lontan, se kounya ke l lage. Mwen menm pèsonèlman m fè zen. Wi m fè zen, men se pa tout bagay ke m ap asepte wè pou m bagay pou m asepte l. M ka jis poste l paske se zen m fè. Men gen yon bagay ke ki pa nòmal. Mwen menm se zen m fè. M pa vin fè tripotay bay moun. Zen m fè, m poste zen m nòmal. M pa t vin fè plis pale anpil, se ti voice lan m te vle pou nou tande. E m te bay yon ti kal pale anpil de sa. Men ou menm ki fanatik, w a di m kisa w panse de sa. M konnen anpil nan nou ap joure Milova, anpil nan nou. Tout moun frekan! Si n ap tande voice Valeria yo byen, li vekse Milova tou, se pa sèlman Milova ki vekse l. De medam sa yo se konsa yo. Si n ap swiv Valeria sou Instagram, Se pwen sèlman. Mwen menm pa t konn bout pawòl la, m wè chak kou ke l ap tire pwen, chak kou yo mande l ak kiyès li ye, o l pa a pèsòn. On moun ou pa ka rete konsa pou w ap tire pwen. Enben, lè l konn ap tire pwen yo, se avèk Milova ke li konn ap pale. Nou yonn pa t konnen sa, men kounye a sekrè a devwale. Pa gen sekrè ki p ap devwale nan lavi sa. Tout sa w ap kache yon jou kanmenm l ap devwale. Antouka mes amours, se la m ap kite nou, m espere ke nou te enjoy video a, pa bliye kite kòmantè pa w, di m kisa w panse de sa, e pa bliye abòne si w poko abòne. Eyy, n ap wè nan lòt ti video. A plis, eyy! M konn zen an, m konn zen an. M konn zen an byen, m konn zen an lontan.